Tonton, bonswa, tonton. Sa w gen pou di menm? Sa w gen pou di? Mwen pa vin wè w la, tonton. E, lòt jou, nan klas la, pwofesè a montre m yon bagay. M bliye. Kòman fè yo pa ka yo montre w, yo montre w avan yo, kòman fè bliye? Wi, m gentan bliye l, m gentan bliye l, kòm memwa m pa bon, memwa m pa bon. Kòman w fè pa gen memwa, hein? Tonton, ou pa bezwen vekse m, tonton. Kisa ou te, kisa yo montre w bliye a? Kisa, hein? Wi, kòmsi, li te di m, lè w gen sa, mete sa sou li. Li te di m li ban m yon bagay, m bliye, m bliye konbyen li te bay. Kòmsi, lè w gen 1, ou mete 1 sou li. M bliye konbyen li te bay, m bliye l. Kounya, piske w te di m ou te fò lekòl, kounya m di w ap konnen. Sa fè m vin mande w la, tonton. Poukisa ou mete sa si w pa konnen? Ou pa konnen lè w gen 1, ou mete 1 sou li, se 3 li ba w, 3! Tonton, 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 ou ban m boude, ou ban m boude, tonton, ou ban m boude. E pa sa, e pa sa, e pa sa pwofesè a te di m non, e pa sa. E pa sa l te ye. Oh! Kòman fè, kòman fè mwen kounye a ou vin frekan? Non, m pa frekan tonton. Sa ye, si w ban m boude, fòk ou ban m boude tonton. M di w yon bagay, granmoun pale, epi w ap di, w ap di, w ap di koze. Antouka, wi, wi, granmoun pale se sa. Men ou di, sa di sa ba w. Li ba w 3. E fini!